Diab, men mèsi ou pa di m fin avè w. Ou pa di m mèsi. E pa men, e pa ti kout bagyèt ki rele lwa nan tèt ou tou. Mezanmi! Men, ou konn yon bagay cheri? Kisa? Ou konnen m gen mennaj. M pa ta swete sa nou sot fè a pou pyès moun konnen l. Ah. M byen pwòp avè w la, gad jan w gate san m menm. Kòman sa? Ou pa kab gate san m konsa? Men, nou sot fè yon bagay, wè sa m Men poukisa, ok, poukisa w te fè l avè m? Tou fouye tou. Poukisa w te fè l avè m? Kòman poukisa m te fè l avè w? Enben mwen, kot repitasyon m mwen menm? Pou sekrè! M pap fè non. Anben w pa konnen m gen mennaj? Sa vle di la, ou fè l avè m, m byen a Jezamay, m byen a Denson, pou m trèt nèg yo, pou m fè ipokrit avè yo, pou m pa ka di yo sa? Lè yo kouche ansanm, yo konn vin eksplike w. Sa pa gade mwen, m pap gen kè, m pap gen kè m pa di yo sa. Anben w pa konnen m gen mennaj, depi l konnen sa, m la. Ou konn sa k pase, Steve? Bon, ban m di w yon bagay. Ou konn sa k pase? M te fè l avè w pou 15 dola, men m pran 5 dola pou m ka gen, m met 5 dola sou li pou m ka gen lalwa djòl mwen pou m pale.